Mwen se Jean Philippe. Mwen se Youvly. Mwen se Emmanuel. Non chanèl nou se. Philippe Love. Abòne nou. Sou YouTube epi baw! Kote w soti la? Kote w wè m soti? M ka akonpanye w silvouplè? Sa w genyen? Poukisa w oblije fè sa? Dakò. Oh, sa k pase kolòn? Talè m fèk ap panse ansanm avè w la, wè patnè pa m. Monchè, m panse avè w tou, ou wè m chèche vin lakay ou men. Ki mouvman menm, kòman sitiyasyon ye menm patnè pa m? Monchè, m t avèk yon demwazèl la monchè, m panse m gon sant pafen sou mwen, m panse li t ap tou tonbe wi men. Oh, sa w di m la? Si tèlman pafen an santi bon. Kèt patnè piga, e ti dam patnè an non men. Paske m fèk wè ti dam sa pase la, patnè pa sou li vrèman men. E pa la l soti? Non, e pa la l soti non. M fèk wè l pase tou. Mwen se mwen l fè konsa m panse pafen an. Ou pa bezwen di m se yon bagay, se yon pafen, m konnen pa kokorat ou yo pap met tete sou ou. Oh, pafen k rele pafen jasmin menm monchè. Sa w di m la? Oh. E pa flores de jasmin? Se. Oh. Li gen pafen sa anndan wi. E vre? Ya! Ale al gade. Ban m moutre w men. M ap tann ou la pou m al jwenn. Ya pa gen pwoblèm, ou mèt poze w la m ap vin sou kounya. Ya, respè. Chèt mesye. Li wè pafen an, li pafen an tou. Frè m, e pa pafen sa w fonksyone an? Ah wi, pafen sa. A pafen sa w fonksyone? Pafen bèl santi bon konsa. Monchè, manzè manke tonbe wi. E bon apre. Frè, a pafen sa w fonksyone? Wi, monchè, ou ta touye manzè menm monchè. Pafen sa e pa fò dezenfekte kay lè w fin lave l wi papa. Ou pa konn pafen? A ou ta touye dam nan tou monchè, epi ou gen bagay sa w ap kole sou moun. Zo, a monchè, a ou blaze m monchè. A ou blaze m monchè. Ou konnen, a e blòdò ye monchè, ou blaze m patnè. Sa se pafen kay li ye wi frè. E pa pafen sa yo yo Se pafen lè w fin gade, lè w fin lave anndan kay ou dezenfekte kay la ansanm avè l frè. A monchè, ou pa ta fè m sa monchè, menm si m ta avèk yon zanmi la menm. Poze. Yo, yo, anvan sa tou, anvan sa tou, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Woy, m ap vini, m ap vini. Frè m, men pafen. Fay wi, lavi è bèl. Petèt gade ou ka kontre avèk yon lòt deyò, l ka bon toujou. Men, ou ka kontre avèk yon lòt deyò, gade. Ou ka pran chans ou gade, wè frè m, wè lè w rive, wè, gade, wè, ban m di w, wè lè w rive, lè w rive nan lòj, se sa w achte. Ti jèn jan w ye. Zanmi, ou pa gen pwoblèm, m plen lakay mwen, kenbe sa nan men w, pa gen pwoblèm. Eben, n ap pale.